pral chèche youn deyò a la paske mwen menm m pa genyen. M sanble yon malerèz, m bezwen kòb, m pa ka gen kòb. A m gon nèg a lajan nan men m la wi pitit. Ou ta ban m ti kal pitit. Ou move zanmi ou ye, ou pa bon moun non. A pitit kote m, pitit mwen renmen ti mazazo w pran la wi, mwen renmen dyaspora. Ou pa bon moun, ou pa bon moun. M pa t panse se yon besti konsa m te genyen. Chache dyaspora deyò. An ben m pral chèche youn. M pral chèche youn pitit. Ou wè jan m sanble yon malerèz men gade eta m. Wi, e dyaspora k ap mennen, dyaspora. M pral chèche youn. M santi sa boule. Mesye, chak semèn mesye bwè, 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 Sa sa di konsa? Chak semèn. Ey, ey, pale. Ebyen, kòm e avèl nou ye, just pale avèl pou n ale. Dyaspora wi, dyaspora wi. E mesye, tann mwen mesye. Fè abidi baz, ki pwoblèm nou gen la? M wè w ap pase deyò a la, m jis rele paske m tande w ap pale de pawòl dyaspora. Oh, ti bagay, ti bagay m ka jere, bagay fanmi. Ou konprann sa vle di, m ap pran, m ap pran pou m ka jere bagay sa, pou m ka voye kòb la pou nou. Ok, n ap tann li. Tande, kisa, ki kòb? Ou dwe men machin pa anba 100 goud, men pa te 50 dola. Wi, mwen chache dola, chache pou dola. Mesye ale, mesye, mesye ale, mesye. Bon, ki bagay sa? Nan jete machin nan bon. Mesye ale, nou mèt ale m dèyè, mesye. Quelle humiliation! Quelle humiliation! Quelle humiliation! Quelle humiliation!